la, mesye, m poko jwenn yon kliyan pase la. Bon, e ti pap padap la pou m vann la, pou m fè kòb lekòl la. Men konpozisyon rive sou mwen. Tout pil bagay sa pou moun etidye, kraze tèt ou. Apre sa, lè w fini, ou p ap menm jwenn inivèsite pou w ale non. Zam yo pral ba w kenbe. Donk m te chèche yon moun pou moutre m kenbe zam, m fini. Ah, bagay sa ban m tèt fè mal. Oh, pa jwenn pap padap la non. Wi. Mwen di kout pap padap pou vann. Kisa? 10 goud pap padap. Pale pi fò. 10 goud pap padap pou vann mwen. Kòman 10 goud pap padap la? Tout ou pa tande peyi a, tout bagay moute ladann, ki bagay 10 goud pap padap sa menm? 10 goud pap padap te bezwen la menm. M pa vann 10 goud pap padap papa. Nèg la tout kote l soti 10 goud pap padap di. Sa gen la mafya, anfòm wi resan. 5 goud pap padap m bezwen la e menm al voye sè mwen sale m. Mwen pap padap ou di m baz? 5 goud ou frè. E de telefòn non bezwen vòlò a 5 goud pap padap wa. Gade monchè, kote ou pral achte 5 goud pap padap ou sa? Anben ok. E nou menm sa ki pap ede jèn yo? Figi nèg la mande 5 goud pap padap. Ou sou kou! Monchè m pral eseye biznis lan la wi menn. Biznis la ap fè m fè defisi. Tout moun se bon pay monnen y ap vin mande pap padap achte. Ou sou kou. Gen la. Anfòm wi mafya. On ti pap padap m bezwen la wi menn. Oh, w ap jwenn sèvis? Anben, jere m. Wi. Konbyen pap padap ou bay la frè? Talè m pral ba w sèvis. Stéphanie! Stéphanie! Talè wi sa, w ap jere w. Sekretè w? Ou pa bezwen pè, m ap ba w bon sèvis. Isi a e bon sèvis nou bay. Al dèyè mèt la pot pou mwen, silvouplè. Ou voye al dèyè mèt sa pou fè mèt la? Men ou konn teknoloji ap avanse, ou bezwen jere w, bon sèvis, bon sèvis m ap ba w. Ou mèt poze, ou mèt trankil, bon sèvis. Konbyen pap padap ou bay frè? Talè, talè, talè monchè. A monchè resan. Ah ok. Kounye a la, ou konnen ou wo, e depan de wotè w. Kounye a m pral pran mezi w pou m di w ki pap padap. Non monchè, m poko mouri non menn. Oh! Non monchè, e sou wotè wi m ap vann ou pap padap la. Kaka mesye, nan kisa mond lan tonbe la kounye a? M pral kalkile pou ou la. A bon ale resan. E kalkile m ap kalkile pou ou wi menn. Se fache. Se fache. Depi ou wè sa, vizaj rasta make pòv. Li pa t gen kòb sou li non. Wè l vire l ale. Bonjou mesye. Bonjou wi madam. Ban mwen 15 goud pap padap la. 15 goud pap padap? Oh oh, ou pa ka fi pou bezwen achte 15 goud pap padap? Kòman? Non, fi ak gason pa gen pri, se kantite kòb ou lonje epi yo ba ou. Pap padap w ap vann oubyen dèyè vòlè w ye la? Madanm, biznis mwen mwen, apa w ap mete m cho devan biznis mwen? Vòlè w vin vòlò la. E achte m achte bagay mwen chè. M pa gen anyen pou vòlò tande. Al pot plent. M ap pote l menm. M achte chè e pou m vann chè. Pa wè figi. Men gwòsè moun nan l bezwen achte pou 10 goud pap padap. Li pa wont menm. Mwen renmen revandè m ye, fò m fon jan pou m fè benefis nan biznis mwen. E pou yo rele Digicel, pou yo pot Digicel plent pou l desann bagay yo. Ou pa ka ap vin bay biznis moun pri la. Yo, yo, mafya, mafya, sa pase, sa pase. Anfòm, anfòm, resan. Yon ti minit m la, wi. Soti pou kraze tab la, achte vin achte wi frè. Ah, yon ti pap padap mwen bezwen la, wi baz. Men 1 dola m genyen wi. 1 dola, ki dola menm? 1 dola ameriken menm. Dola, ou konn dola a desann menm? E vre. Li te 120, kounye a e pou 20 goud m ap ka ba ou, li pase dola a desann nèt nèt. A zewo. Men e pou 1 dola m bezwen menm. E men kot dola? Ebyen, vann mwen non, vann mwen non baz. Ebyen, jan w ap plen an, lòt semèn nan menm ou pral mouri. Pa fè sa. Pase oksijèn nan e nan ti chachè yo pral mezire l wi. Ou pa p achte l. Gade, gade figi misye. Epi sa te fè. Men.